Gerard Solo, ki esperans jenès la. Yeah, yeah. Menm lè soufrans fè mizè nan wout, pasyans ap ede m pote bon nouvèl. Yon jou kanmenm tribilasyon gen pou l bout. Avèk echèk m ap still fè rebèl. Pou tout pwoblèm m ap andire. Kè kontan m pi kout ke l dire. Menm lè de. Jan w wè m di w la Igdezo. Sèlman m konnen w, li pa ni dominiken, ni kolonbyen, ni lòt nasyon m tande nou t ap di a. Ou tande? M konnen w pale anpil. M konnen ou s on nèg ki landjèz anpil. Ou konn sa k pase, gade m. Gade m non. Ou wè ou mande m kòb, m ap ba w kòb la. M ap ba w kòb la wi. Men veye pou kòb sa pa fè antèman w paske Depi w di Frantjimmy sa, m ap koupe lang ou. Yeah, m ap koute w. M ap koupe lang ou. Ou tande sa m di w la? Yeah. Paske ou fin mande m kòb la, m ap ba w wi, se vre. Ok, ok. M konn se yon nèg sak pou lajan w ye, m ap ba w kòb la, se vre, men, ou wè jou w di Frantjimmy, ki nasyon m te di w li te ye, monchè, mwen avè w. Ok, ok, Mari. Ki nasyonalite moun ou t ap danse avè l la? Ou anvi konnen konsa? Wi, ki nasyonalite moun ou t ap danse avè l la? M bezwen konnen. Fè m konfyans. Ayisyen. A ou di m la? Ayisyen ye men sèlman A ou di m la? Anpil. Oh! Maestro, ou nan kay la wi. Kòman misye ye? Nèg sa pa janm pa anreta mesye. Yo Watson. Sa gen la menn? M blo wi menn. M te pou gentan rive menn, e pa fòt mwen non papa, sa ka fèt? E pa dat map tann ou la non menn. Ah lè m rive lakay la menn, ou konnen m te nan lari, m fin rive lakay la menn, menm kote m rive lakay la madanm mwen prepare yon manje mwen m fin manje men depi m ou vin rele m nan m di w map vini. Men al final madanm mwen pa fin kontan menn pase l di m pa gen tan pou li bagay tout jounen se soti a zanmi m pa di w sa jis pou sa ba w pwoblèm non pase non byen anpil men jodi a m pap ka sòti non menn. Men ou konnen madanm ou konnen nou byen lontan menn sa vle di jodi a menn nou jwenn mwayen pou nou fè yon ti pwogram menn pou madanm ou ap entewonp nou fè yon pwogram ansanm menn. Watson, m konprann sa, men ou konnen lè w a moun nan tou, ou pa tande l nan tout sa l di w, men gen yon moman l di w pa sòti. Gen dwa se yon mal l ap epanye pou ou, ou wè sa m di w la men. Eskize m men, ou konprann? M p ap tèlman rete, jis fòk m al jwenn li. Madanm mwen gaye wi men. M konprann ou men, men monchè, m fache wi men. Pa fatige w Watson. Dèfwa l konn asepte pou n sòti. Si jodi a l di m non, m tande l, menm ou menm tou ou gen fwaye tou. Ou konn kòman bagay ye, ou konn kòman fi ye menm. Men ale non bòdè, m ap chache yon lòt nèg baz. Pa gen pwoblèm. M ap chache yon lòt nèg. Dakò, eskize m wi menn. Ya, pa gen pwoblèm. Nèg sa yo, monchè fò m fon kanpe sou misye menn. Misye kite fanm ap wilti menn menn, ap bagay li menn. M bezwen al fè pwogram mwen menn, m ap tann misye menn. M ap tcheke yon lòt nèg menn, ban m tcheke Pierre Richard menn. Chita, mete ba chèz la pito. Oh oh. Kisa w gen la? Sa k gen la maestro? Kòman sa, sa k pase? Bon m pa la w vin lakay mwen. Si m pa la ou pa ka vin lakay mwen monchè. Ou byen ansanm avè m, dakò? Ou pa byen a madanm mwen. M pa nan bagay sa ansanm avè w. Ou byen ansanm avè m, si m pa la, ou vin kote m pou w al lakay ou. M pa nan bagay pou w di konsa non, e ou vin kote m, ou pa wè m la w chita, w ap bwè a madanm mwen. Kòman sa? Maestro, ou fè m konfyans pa vre? Ou konnen m pa t ap janm vin lakay ou san pèmisyon. E san pèmisyon pou m te chita la, pou m t ap bwè ak madanm ou. Se vre m vini san pèmisyon, wè m vini men. Men se madanm ou ki ban m pèmisyon pou m chita la, pou m bwè avè l, kòmsi petèt paske w pa la men. Poukisa w aji konsa avè m? Menm cheri, fout ou andan. Ah cheri, bon m konnen zanmi w ye, la avè w nou byen anpil, se sèl li menm m wè w gen w konsidere kòm pi meyè zanmi w. Si l vin la, m ka ba l chèz pou l chita. Ban m wè, m fin pale, fout ou andan. Ah men ok, m ap antre. Ban m di w, m pa, vin pa fè m bagay sa ankò non patnè m. Ou byen ansanm avè m, ou pa byen ansanm a madanm mwen. Ou vin lakay mwen, ou pa wè m, se pou w al lakay ou. M pa nan bagay sa. Kòman sa k pase? Ah ou pa ka fè m bagay konsa monchè. Sa k pase di m non. Yow, m gen bagay pou ou. M gen bagay pou ou. Pale non, pale non. Koute m. Li anndan? M gen bagay pou ou. Yow, poukisa w aji ak li konsa? M ap travay pou ou. Madanm mwen, m renmen madanm. Non, m pa bezwen konnen. Madanm mwen, m renmen l anpil. Yo, m konprann, men pou ou m ap travay, brother m. Kòman di m? Ban m di w. M gen bèy yo nan pla men. Sa l ye? M aprann ke sa w t ap eksplike m nan, m pa di se, m pa konnen nasyonalite l fi non. Men m aprann ke l pa yon blan. E petèt li ka menm nasyonalite avè nou, frè m. Epi zo, m konnen se raketè wi. Mwen madanm mwen nou alèz. Ou pa bezwen vin esplike m anyen non papa. Non, nou alèz kounya, nou alèz. Men sèlman, ou pa bezwen di m anyen menn, ou pa bezwen di m anyen. Maestro, madanm ou ki t ap bwè nan sa, madanm ou ki t ap bwè nan sa, ou ka bwè avè m. Pa gen pwoblèm. Ou ka bwè avè m monchè. Fon ti vè yo kolizyon avè m. Fin pale avè m, fin pale avè m. Ou tande menn? Kòmsi, jan w wè m di w la menn. Gen men kache dèyè bagay la. Se ou k pou konnen ki jan w ap aji. Ou pa ka vini la menn. Ou konnen ki moun m ye deja, m pa pral janm aji konsa, kòmsi pou m pral fè w yon bagay menn. Monchè, Maestro, m pa ba w manti, eskize m monchè, ou konnen menn. M pa konn sa pou m fè menn. Se pa pou di jalou m jalou non menn. Non, ou pa ta fè m travay konsa monchè. Se pa pou di jalou m jalou non menn. M pa konnen menn. Ou konnen monchè. Ann kite bagay sa menn. Kòman sa k pase menn? Monchè, jan w wè m di w la frè m. Sa w wè lè w te vin, lè m te lotrejou la ansanm avè w la, lò tout sa w t ap di m nan, ou gen rezon frè m. M vin konprann gen men kache dèyè bagay la, men pa fache, pa montre kòlè, sof ke mete plis presizyon pou jere madanm ou. M vin konprann ke gen men kache dèyè bagay la. Li pa yon ni kolonbyen, ni venezyelyen, ni chilyen frè m. Kòman sa? Gen men kache dèyè bagay la. Gen men kache. Sèl sa m ka di w. M prale wi. Men sèl sa m konnen gen men kache dèyè bagay la. Monchè, ban m di w, mete m klè. Kòman sa l ye? Li mete w klè kòm m konnen, di m non. Monchè fòk ou fè, w ap fè pòch mwen apre, men sof ke m di w gen men kache dèyè bagay la. M prale frè m. Monchè w te fache avè m deja frè m, m pa gen m a pral di w de pli. Chita monchè pou nou pale monchè. M pa gen m a pral di w de pli. Men sof ke m di w gen men kache dèyè bagay la. Oke? Sa m pa ka kite l pou ou. Ou konnen kote, ou konn kote kabinè mwen ye? Si w bezwen m w ap tcheke m kounye a. Paske si w vin lakay mwen, ou vin la, ou fè m desepsyon sa, e paske ou pa fè m konfyans. Kounye a, si w bezwen m w ap vin kote m tande, paske mwen menm menm lè w wè sa m ye a, men m gen karaktè pa m. M ap vin kote w monchè. Sa pwoblèm m gen ansanm a madanm mwen menm? On moun vin kote m, m pa la. Fè moun nan al lakay li. Fòk li vin chita ansanm avè l, l ap sesi, l ap sela. Mari! Mari! Cheri! Mari! Wi, ou te rele m deja wi. Wi, men mwen wi. Dat w ap rele m la, m tande w rele m, ou pa bezwen ban m de kout rèl, moun deyò a pa bezwen tande w te rele m. Bon m rele w, dat sa m rele w la pa janm vini. Vwazinaj pa t bezwen tande w te rele m, ou rele m m tande, m ap vin kote w, ou oblije ap ban m plizyè kout rèl. M pa renmen sa avè w, ou konnen sistèm sa m pa renmen l avè w. Ban m di w, kisa misye t ap fè la a? Ban m di w frè m Jimmy, ou konn sa k pase? M santi m bouke. M bouke nan sitiyasyon sa. Tout jounen, ou chita la, ou fonse, ou fonse. M pa kapab ankò mwen menm. Ban m di w, se ou k ap fonse ansanm avè m. M pa kapab ankò, Frè Jimmy. Ban m di w, Ou tande? H2O se zanmi m, dakò? Li vin kote m. Si m pa la, ou pa dwe ba l, ba l kote pou l chita, pou w ap bwè ansanm avè l. Dakò? Ban m di w, e pa sèl ou gen kòm zanmi w fè konfyans la. Ou konnen timoun yo anndan an, pa vre? Timoun yo ap tande w, w ap fè tout bagay enbesil sa yo la. Ou konprann? Se pou w kite enbesil. Se zanmi w ye. Sèl li menm ou wè w gen kòm zanmi. Dayè, aprè Watson ou gen kòm gason m wè w konn ap pale avè l, se sèl li menm ki zanmi w. Si l vin la, ou di m pou m pa ba l chèz, depi m li frape pòt la, m wè se li k deyò pòt la, m ap mete l deyò tankou chen. Mwen m di w sa. Ban m di w, m gen yon sèl zanmi, dakò? Bous mwen. Dakò? Men ou pa di se jalouzi a k fè sa tou? Ou nou pa di sa? Jalouzi? Wi, jalouzi a k fè sa. Sa ak jalouzi pou ou menm? Jalouzi. An, moun nan byen ansanm avè m, ou pa menm rekonèt moun nan menm. Aprè sa sèlman ou wè l sèlman, epi li vin kote m, m pa la, ou annik ba l kote pou l chita, epi l ap bwè ansanm avè w. Jalouzi. Frè m Jimmy, ou konn sa k pase? M te deja di w sa, m te deja di w m pa t kwè w lè w te vin pale avè m nan, m pa t kwè w. M pa t kwè w, petèt se kèk aksyon ou vle fè sou mwen ki fè w te di m konsa, ou vin mande m eskiz tout bagay fini an. Pouki? Pa kite lavi mennen w, fonse. Piga w kite lavi trennen w, toujou fonse. Menm lè lamizè vle jennen w, pa pè fonse. Pa kite move lavi genyen, fò w fonse pou w ka riche. Chimen fè nwa mizè m pa lwen pou briye. Pwojektè delivrans mwen ap tann jou l pou l klere. Ak pasyans si w pa trip yon jou wa wè gouyad foumi. Devan parèt siy dezespwa, kouraj ou pa dwe soumi. So jodi a labank m pa posede yon kanè. M envesti sakrifis nan travay pou m yon gwo aksyonè. Si jodi a anbisyon marye ak rèv m pou fè solèy blaze m. M ap prepare kostim fyète m lè siksè pral entwonize m. Menm lè lavi a ba w do, tout randevou se poto. San gad dèyè se fonse, gout kontantman gen pou l koule. Nan vaz efò se priye, sou ou je Bondye fikse. Mare senti w gonfle venn ou, sou pwoblèm pou w fonse.